Yo, men, se sa m ap toujou di w, papa. E, depi w tou fè nou pa wè zo Bruno, papa, m pa konn sa k fè sa. Yo. E, m te gen yon blag, an pale non. Pandan m ap di w sa, depi nou rantre Etazini an, men, mwen vin tankou yon vibrate, men. M pa konn sa k pase w, non. Monchè, sa w konnen k genyen? Pwoblèm ki vin arive. Ou konnen ke depi m vin antre isit la, mèt la, m pa t gen papye. M te gen yon ti fanm m te renmen avè l depi Ayiti. Sa gen la ti mesye? Sa k cho, sa k cho papa? Bon bagay yo ye. Papa, papa fanm. Chita non men. Chita non, wè chita. M te gen yon ti fanm, m te renmen, m te gen yon ti fanm m te renmen avè l depi Ayiti. Yo, èske ou pa t vin jwenn n ap pale? Men ni misye pa ka di m pa gen fanm paske li konnen m pa gen fanm non. Enben jodi a m fout gen fanm. Tande, tout nen misye chaje kaka. Misye renmen manje kaka nen depi lontan. M pa konn sa k fè sa non. Kat mesye. Depi lè misye te Chili, men misye Etazini, misye ap manje kaka nen. Ou gen fanm kounye a? Oh, mesye! Nou toujou ap pale nou gon bèl fanm, se mwen ki gon bèl fanm. Ah men se sa m ap di Dave la, m ap di l, e si istwa m ap ba l la, yo pa. Misye ap esplike m gon bèl fanm, esplike misye. Yo men, ou konnen nèg te antre ilegal papa, depi m rive m kwaze yon ti fanm la mèt la, manzè pwomèt mwen rezidans, li pwomèt mwen tout bagay. Manzè, bèl ti bagay men. M ap marye avè l. Hey, m gon fanm nèg, gade, anlè l konsa, epi anba l konsa. Ou tande sa? Anlè 8, anba l 40. Gèt, ou wè jan w ap esplike m lan menn. Genlè menm jan, genlè menm jan fanm pa m lan menn. Ou wè fanm pa m lan? S on fanm baz. Ou wè lè fanm sa ap gouye, s on yayad elikoptè. Poko, poko, poko. Jan fanm pa w la rele. M pa benyen di w. Yo, wè, gade, gade, gade. Ok, jan fanm pa w la rele. Non, al chache fanm pa w la. Mwen m p ap di non pa m. M pral chache fanm pa m nan. Mesye, m ap vini. W ap tounen ankò? M ap tounen. Ah, monchè. M renmen fanm sa, men. Oh, m pral chache fanm pa m nan. M ap pran pou kò blanch, men. Sa k gen? Kò sanble dinozò kounya. Monchè, jan m di w la men, nou ap marye. Lè fin w ap douko baz. Non, m pa bay sa. Jan m wè w la wouj wouj men la. M pa medel monchè. Depi lè w antre isi a men, se douko w ap douko men. M pa renmen sa menm non. Dat sa Zo Bruno di lèl te fanm li poko ka vin toujou. Depi w wè sa, misye fake. Mesye, te di nou ap vin a mennaj mwen. Sa w gen cheri? Non, la pa gen anyen. Oh. Men li mesye. Mennaj wa sa? Sa se mennaj mwen, Bea. Oh mesye, e pa sa nou gen? Mwen nou frape lòt. N ap pale. Cheri, sa w gen? M pa konprann. Mesye yo se zanmi m yo ye, m vin avè w kote m wè w m pa konprann. Se Tito, Dave, mesye se Bea, madanm mwen. Ou konprann, trè byento m gen pou m marye ansanm avè l. Se yon fanm m renmen anpil. Ou konprann? Sa enpòtan, hein. Sa enpòtan. Ebyen Dave, m ap tou pwofite salye nou tou mesye, paske nou se nan baz la. E nou fè pati baz la, m ap tou pwofite salye nou madanm mwen. Sa k gen cheri? Se fanm sa k pa janm gen tan pou mwen. Pa janm gen tan. Chak m mande l rankont, li pa janm gen tan pou mwen. E se mennaj mwen. M te pwomèt li maryaj, men jan m wè bagay yo, p ap gen maryaj ankò. Ok? P ap gen maryaj. Salye l ankò. Ou wè fanm sa? Fanm sa wè la? Ou wè devann sa mwen k t achte l. Epi tou m achte yon moto. Moto wè k anba bouda l. Mwen k achte l pou li. Ou wè fanm sa? Ou wè fanm sa? On sèl plimen m ba l. Nan fanm dous. Lè w wè l ap gouye s on elikoptè. Men, aprè sa, on sèl plimen m ba li, m pa janm ba l lòt ankò. Ou konprann? Mesye, on fanm m konnen m pral marye avè l epi kounye a. A men, mwen m potko jwenn anyen papa. Ou mèt ret avè l tande. Cheri, sa w ap di a se vre? Lanmèd, kote m konnen ak manman egrèn sa? Baba!